resevwa kisa? L ap vini, kounye a, yo fin pran manje a nan men l. Kounye a, pandan l ap vire, li ale, chyen an boule sou li. Kout bal nan tèt, kout bal nan tèt, kounye a tout chyen yo parèt, yo vin sou li, kounye a yo pati dèyè l, yo mòde l lanmò. Chyen yo mòde l? Wi, ti chyen nwa a, wi. Ti chyen nwa. Ou wè ti chyen nwa sa a? Nelson, lè w te vin avè m la, sa w te mennen m vin fè la? A men alòske m byen ri, men sa w te mennen m vin fè la? Fè kounye a, nou kite ba yo la. Ou konn pè ti ou pa konn si manman nan kale nou tou? Oh, bon ou fè m vin la menm veso m poko menm fin lave menm ou fè m vin la, ou fè m mete rad sou mwen m vin la pou granmesi. Sa w vin fè avè m la? Ebyen ann fè rapid pou nou ka fè foto pou nou ka al lakay. Ki foto? Foto nan telefòn manman m nan sou tab la. Telefòn manman m nan ki te sou tab la ou ki tan pran l? Wi. Bon m wè, e pa iPhone manman m nan ki konn fè foto byen bèl la? Wi, e iPhone nan wi. iPhone nan. An, ok, enben vin nou fè foto a nou. Kòmanse mwen. Oh, apa iPhone nan. Men, men. iPhone nan klè mesye, iPhone. Oh, hey, sa k gen la? Gade pakèt timoun mesye. E timoun sa yo, sa nou vin fè la? Gade timoun mwen vin sou plas mesye. La e pou granmoun li ye mesye. M tou grangou la, n ap fè ray mwen pase sou mwen la. Mesye, oh, kote nou jwenn telefòn sa? Oh, telefòn manman pou yo. iPhone. Sa l ye? iPhone. Ban mwen. Ok. Mesye, m pa ka pale. Sa sa ye timoun yo? iPhone. Mesye nou pa konn li. Nou pa konn li. Nou pa konn li. Nou egare, nou egare, nou gaga, nou sòt. Ban m fè yon ti chita pou m moutre nou li pi byen. Hein? Eskize m wi si mwen te nan mitan. Gade sa w te di ankò byen pou m tande. iPhone, iPhone li ye, iPhone. Nou kilè? iPhone. Sa nou kilè pa wè, sa li. Gade wè. iPhone. Tande m ap li. I Fone. Se ifone sa a make. iPhone li ye. Bann egare mesye. iPhone. Ifone li ye. Mesye, mesye dam nou pa konn li. Mesye, gilè, ban m di nou yon ti bagay. Gilè manman nou pa gen tan pou l moutre nou leson, pou l ba nou leson. Paske, hey, m ap pale zanmi. Gilè li pa gen tan, li la nan fè bonbòch nan peyi a, li pa gen tan. Mesye, nou kilè pa lekòl. Ou frekan wi. Dayè m pa pase yon kalòt ou menm. Wè m ap pale w ap. Wè, gade wè sa. Li se ifone. Nou tout nèt nou mèt silans. Ifone sa ye. Nou pa konn li. Lè manman nou moutre nou li, lè nou konn mak telefòn nan n a vin dèyè l nan men. Bann manmèt.